Depi lè yo anonse kanaval nasyonal ki pral fèt nan vil Fò Libète, nou menm nan Kilti San Fwontyè nou pa chome, nou gen pen sur la planche piske tout ekip Kilti San Fwontyè a mobilize pou nou pèmèt ou menm ki se fanatik Kilti San Fwontyè pou nou pèmèt ou viv tout sa k ap pase nan sa ki gen a wè avèk kanaval nasyonal. Pou n fè w viv an imaj tout sa k ap pase nan vil Fò Libète. Ebyen, jodi a, nou twouve nou nan estidyo oubyen nan lokal yon djaz ki depase de prezantasyon nan vil Fò Libète, ki se Focus. Nou pral fon ti pale avèk mizisyen, avèk chantè djaz sa, piske nou konnen lè w pale de Focus, ou wè se djaz Maestro Frito, e son non k ap rete grave nan memwa tout moun Fò Libète, tout moun depatman an. Ebyen, ane sa, pou 2025 lan, kanaval nasyonal ap vin fèt lakay yo, nan vil pa yo. Èske Focus ap gen chans pou l defile pandan 3 jou gra? M konnen ou menm ki se fanatik Focus, kesyon sa a, l ap enterese w pou w reponn li. Ebyen, jodi a la nou nan estidyo a, nou pral pèmèt ou genyen ansanm de enfòmasyon konsènan djaz sa ki rele Focus la. Nou konnen yon djaz, li pa repoze sou yon chantè. Nou kapab di motè djaz la, se beatmaker djaz la. Ebyen, kòm etan nou nan estidyo Focus, nou pral fon ti pale avèk beatmaker a. Pascal Beat, kòman nèg ye brother? Monchè Johnson, nou anfòm, m ap salye w, m ap salye Kilti Naval, m ap salye Dany ak rès ekip la ki la. 2025, kanaval nasyonal nan vil Fò Libète, antanke beatmaker, brother, sa sa vle di an pou ou? Bon, sa vle di anpil bagay pou mwen, paske m travay kòm beatmaker nan lòt pwojè. Men o nivo kanaval nasyonal, m ap travay ak yon djaz ki prevwa patisipe nan kanaval nasyonal, m ka di se yon bèl bagay. Yeah. Ou se yon jèn gason ki leve, ki grandi Fò Libète. Se vre ke ou te vin kite l pou w al nan inivèsite. Mentnan, ou retounen vin viv lakay ou Fò Libète. Kanaval nasyonal anonse. Avèk ki santiman, beatmaker Pascal Beat, avèk ki santiman w ap viv, Pasquet Beat, padon, avèk ki santiman w ap viv sa, brother? Monchè, tankou m sot di w, m twouve se yon bèl bagay. Dayè, vini ak kanaval la Fò Libète se yon bagay mwen menm pèsonèlman m pa t espere menm. Ou konprann? Paske yon fèt popilè konsa, nou toujou wè nan lòt vil, men jamè nan Nòdès. E mwen menm m pran sa a kè. E m tèlman pran sa a kè, m jwenn anpil lòt travay pou kanaval la la. An palan de lòt gwoup, atis ki tcheke m. Men m di non. M tèlman vle prezante yon bagay ki a nivo, m di maestro Andy m p ap travay pou lòt gwoup. Nou chita, mwen menm avè l n ap travay pou Focus. Lòt nèg tcheke nou, men nou pa antre nan lojik la. Monchè, m kontan anpil, m p ap ba w manti. Sa k ap vin la. Men nan, se vre ke ou te kòmanse ap pèfòme avan menm ke ou te moute a Pòtoprens. E nou kapab di karyè pwofesyonèl ou pral kòmanse a Pòtoprens. Ki remak ou fè antre Pòtoprens avèk isi an tèm de mizik? Èske ou jwenn plis demann a Pòtoprens ke isi a? Pòtoprens la plis eksperyans, sitou nan afè pwodiksyon son. Studio m t ap travay, tou sa, eksperyans nan konnen plis lojisyèl, kwaze ak yon seri de lòt atis. Donk, eksperyans la vrèman diferan, m p ap ba w manti. Se isi a ki jenèz la, se la m kòmanse sèt. Men, ann pa bay tèt nou manti, mache Pòtoprens la o nivo mizikal se yon lòt monn. Yon lòt reyalite. Yon lòt bagay. Mentnan, ou se beatmaker k ap pwodui kanaval Focus 2025. Kisa ki gen kòm de espesyal nan mereng sa? Monchè, se yon kanaval. Pou kanaval sa pwodui, se, m p ap ba w manti. Èske se la nou pwodui kanaval la? Alèz. Tout bagay fèt Fò Libète la? Sa va, men yo dèyè do la la. Se mwen ak Maestro Andy chita la k fè tout bagay. Nou achte nouvo son, nou. Pa egzanp, majorite djaz m konnen ki nan vil Fò Libète, pou yo mete yon mereng deyò, yo oblije kite vil la, swa yo monte Kap Ayisyen oubyen Pòtoprens. Nou menm nou rete anndan vil la pou n pwodui sa m pral tande nan zòrèy mwen la. Paske sa k pase, lè w gen yon gwoup, toutan w gen yon pwodisè ladan w, byen ke li nan avantaj ou, konprann? Paske lè se gwoup la menm k ap pwodui pwòp afè l, paske lè w peye yon nèg, M di travay sa pou mwen, nèg la gen plizyè l ap fè, l ap kouri. Sa gen prèske 2 mwa prepare. Jiska prezan la, maten an la maestro an di gon dènye touch pou n mete. Ou konprann? Donk, si yo pa gen beatmaker, se nòmal y ap oblije kite vil la. Yon mesaj pou komite a. Bon. Yon mesaj pou tout moun k ap vin enjoy nan kanaval Salvador. Tout moun ka vin enjoy, sa ke sou se Fòlibète, tout moun sa deja. Sof ke ap gen anpil etranje, donk sekirite a m panse ke merite plis. Se pa menm si Fòlibète nou konnen kòm alòdinè, la se peyi a k ap vin la. Donk ka vini san kè sote, epi komite a tou fè tout bagay yo byen. E goumen pou gwoup isi yo ka patisipe. Paske se nou ki la, se zòn nou, se nou k abitye la. Nou menm nou pa mande, se wè nou vin ideyal la. Direktè Basket Beat, se li menm ki se brand ki pwodui kanaval 2025 lan. Men la, nou pral fè yon ti pale avèk maestro djaz la, nou konnen ki wòl yon maestro nan kesyon kanaval. E ann di se maestro djaz la, nou pral fè yon ti pale avèk li.